anpil, m ap oblije fè l kanmenm. M ap menm rete anpil menm. M ap oblije, pa egzanp, se menm jan an. Bon, m t ap tande TT. Nou di m pa pale, men gen yon presizyon fò m met sou TT. Pa egzanp, yon nèg tankou TT. Tande, ban m di nou, yon nèg tankou TT. Misye, pou mwen, misye se yon nèg ki atikile byen. Misye gen yon bon tenb vokal. Misye gen yon bon tenb vokal. Misye, m pa ka di misye, m pa ka di misye pa konn pale, sètadi, mwen pèsonèlman, m renmen tenb vokal TT. M renmen tenb vokal TT. M renmen fason misye atikile. Men jounalis zewo. Pou jounalis, misye se yon ti jounalis. Paske youn premye sa ki genyen kòm jounalis ou genyen se lè w ap bay, lè li pran, lè w fin bay li, li vin yon enfòmasyon, lè w bay yon nouvèl. Paske lè w bay yon nouvèl fò w verifye l. Ou pa ka bay yon nouvèl pou w pa verifye l. Ou konprann sa m vle di w? Sa se premye defo ou genyen kòm jounalis. E se pi gwo defo ou genyen ki fè w se yon ti jounalis. Èske w konprann sa m vle di w? Bon, mwen menm ou di m politik zewo, men m ap di w yon bagay. E sa youn nan pwoblèm ou kwè w genyen. Gade ou fè yon fot. Ou pa ka jis rete pou w di yon nèg ki te senatè, yon nèg ki te depite, epi pou w di politikman zewo. Si w pa fè ekilib la, si w pa konnen chache ki travay li fè, enfliyans li, bon, petèt m pa t konn nan boule kawotchou avè nou, m pa t nan manifestasyon avè nou, m pa t ap trase wout avè nou pou te vin tiye Jovenel. So, m pa nèg nou. Men sepandan TT ban m di w menn, m se ra senatè, m ap di w sa TT. Chwazi nenpòt ki senatè. Nèg Lwès ou ye? O nèg Lwès ou se nèg. Chwazi nenpòt ki senatè Lwès. Gade pakou m nan palman an, ann gade pakou yo. Si w se yon jounalis vrèman, avan w di yon nèg tankou Garcel Elba zewo nan politik, pandan ke ou di nan mizik lan, mwen t ap pi bon si w te di, malgre tout bagay, Gracia se yon nèg m tande mizik li, m renmen mizik li. Men sepandan, tip lan, li fè yon efò. Li pwopoze de lwa. Ou te di lòt jou vote. M pa gen pou m vote, m gen pou m pwopoze. M aprann ou sa, TT. M pa, m gen pou m pwopoze lwa. Ok, TT. Ok. So, ou te ka di, but misye se yon bon chantè. M gen dwa pa renmen misye. But, men misye pwopoze de lwa nan palman an. M panse sa merite respè. Sa, ou t ap yon jounalis, paske djòb ou t ap fè ekilib, ou konprann, TT. Sa di, mwen menm m ka di w se yon ti jounalis. Paske ou pa verifye anpil nan nouvèl ke w bay. Deja, ou konprann TT? Sa vle di ke ou di m pa gen pwoblèm avè w. M renmen w menn, m fanatik ou. M renmen tenb vokal ou menn, m renmen jan w atikile menn, m renmen jan w sonnen. Trust me. Men sa w ap di yo bay pwoblèm anpil fwa. Ou konprann TT? Ou pa ka pran yon nèg ki depite, ki senatè, lè w kanpe nan yon radyo ap pale, bon petèt mande, ou ka mande kòlèg mwen Senatus. E kòm ou travay nan radyo misye, mande kòlèg Senatus. Kòlèg Senatus se yon kòlèg, dayè, tout travay entèlektyèl ke m konn ap fè nan palman, misye te toujou avè m, misye te toujou bò kote m. E premye lwa ke m te pwopoze lè m te depite, ki te vin nan Sena a, Sena pa t vote l nan menm sans. Malgre misye pa t nan komisyon an, men misye te travay ansanm avèk mwen. Jiskaske misye nan lwa sa a, gen yon atik ke se misye ki te mete l nan pwopozisyon lwa sa a m t ap pwopoze a. Sa vle di, ki atribisyon m te te? Atribisyon palmantè sou latè se pa fè manifestasyon. Yon atribisyon palmantè, se pa ap joure, se lidèchip li anndan palman an. Èske l prezidan komisyon? TT, w ap pale yon nèg ki antre nan palman, depi m antre m prezidan komisyon, m vis kestè pandan 2 fwa, m premye sekretè, m pwopoze 2 lwa nan palman, e TT, m gen, m fè anpil, anpil, m te ka di w, anpil gwo pledwaye, sètadi anndan palman, travay nan komisyon, lè m ap travay, lè pral gen bidjè, pou m mete de lajan, pou m enpoze lidèchip mwen, pou m enpoze lajan anndan bidjè peyi an. Sa vle di ke pou gen de pwojè ki pèmèt ke gon pwoksimite ant mwen avèk popilasyon mwen, ant mwen avèk kote m rete. Sètadi, mete gwo lajan pou m asfalte 6 kilomèt wout. Sa vle di fò w se yon gwo senatè pou fè sa, fò w yon gwo depite pou fè l, TT. Se pa nan manifestasyon pou fè sa. Sa vle di ke pou gen kapasite pou ka konvenk kòlèg ou, pou ka konvenk asanble a, sètadi pou konvenk komisyon an, pou mete lajan pou asfalte tout vil ou, pou mete lajan pou elektrifye tout vil ou. Ou konprann sa vle di, TT? Sa vle di ke m se yon nèg vil pa m kote m sòti an, teknikman l pa yon pwoblèm kouran, kòm se yon pwoblèm global ke l ye, ok? So, se nòmal edh gen pwoblèm, sa vle di ke yon nèg ki rive, yon nèg ki rive mete lajan nan bidjè pou fè yon teren foutbòl, m pa rele l stad mwen menm. Èske w konprann sa m vle di w? So, m fè baraj Beloni, TT. Ou konprann? M te gen kapasite pou m te depite, pou m te senatè, pou m te fè, di ke lopital kote lè m te depite, benefisye atravè lidèchip mwen 200 000 dola, ou konprann, ameriken pou lopital la. Se nèg sa w ap pale, se nèg sa w di zewo nan politik la. Si w te yon bon jounalis, sa w t ap fè, ou t ap gade travay ke m te fè, epi kounye a la ou t ap gade travay mwen, nòmalman, kounye a pou w ta jije m. Ou konprann cheri? So, moun yo di m pa pale konsa, men kanmenm fò m te di TT sa, ou konprann TT? M p ap ret anpil, m prale. So, politik la m pa fè zewo. So, si w se yon bon jounalis, al gade travay ke m fè, gade pou w wè, epi kounye a konpare avèk nenpòt ou menm, ki lòt ki nèg ki te senatè oubyen ki lòt ki nèg ki te palmantè, ke w twouve ke ki fè yon meyè travay, ki fè yon pi bon travay. Ou konprann? So, travay mwen se te lejifere, kontwole, ou konprann, TT, m lejifere, ok, pwopoze de lwa. E m fè de pwojè, de bagay k ap rete vital, k ap rete etènèl, ou konprann, k ap rete pou lavi, kòm k ap sèvi kominote m. Ok, man. So, m te vle met presizyon sou sa pou ou, konprann, TT. M konnen pa gen anpil moun la, m konnen nou pral koupe l, koupe sa voye l ba TT mwen. Konprann, TT. Sa vle di, sa ou fèk fè yon erè jounalis. Se pi gwo erè w fè. Ou konprann? Paske ou pa ka pale de yon nèg, yon nèg tankou m, pou di politik zewo, pou w pa di poukisa ou di zewo a. Epi ou pa ka di poukisa selon feeling ou non. W ap di poukisa pa rapò avèk atribisyon m, sa m te gen kòm manda, èske vrèman m te fè yon travay? Se la a, kounye a, si w vini demanti m pou di ke m pa t gen kapasite, m pa t gen lidèchip antanke palmantè pou m te mete nan bidjè de lajan pou fè de pwojè nan zòn mwen. Lè la di, bon, m di w TT, man. So, Jibile Gonayiv, youn nan pi gwo geto ki gen la. So, m reyabilite lekòl nasyonal ki la. Sen Michel de Latalay, lise a. Konprann TT, sa nèg sa renmen. Lè nou pale de mwen, lè nou di, se sa renmen. E mwen menm. Sa vle di ke, konprann cheri, m pa nan diskisyon, m pa nan joure. Men fanmi yo, nou di m pa pale. Nou p ap pale pou mwen, nou p ap di sa pou mwen. Nou p ap al di TT sa pou mwen, fò m di nou l. Nou konprann fanmi yo. So, n ap eskize m, men kanmenm, lè w se yon nèg ou se jèn gason, lè w fè efò, nèg ou pa ka dakò pou nèg ap krache sou efò w fè. Si mwen m depite, senatè, m pwopoze lwa nan palman, so, yon nèg k ap pale ou ka di sa, se politik oubyen se whatever, nèg la pa renmen nèg la vre, men m p ap dakò, m p ap aksepte, m p ap respekte yon jounalis, ou konprann, ki deklare kareman pou l ta di yon bagay konsa. Paske petèt li gen moun pa l, ou konprann. Men ou se nèg Lwès ou ye, konpare m. Konpare m, konpare m avèk nenpòt senatè ou gen ki sot nan Lwès pou wè, gade kisa yo fè k ap rete pou peyi a, kisa mwen fè. M pa fè manifestasyon, m pa konn nan boule kawotchou, m pa konn nan manifestasyon, m pa konn nan kraze brize. Ou konprann sa m vle di la? Konstwi m konn konstwi. Se lekòl m konstwi, ou konprann sa m vle di la? Se lopital m konn ede, se baraj Beloni m fè, m travay avèk, ou konprann, m te gen kapasite, ou konprann sa m vle di la, pou m te pèmèt fè yon pakèt peyizan nan Latibonit jwenn kòb prete, pou te achte angrè, gras a prezidan Jovenel. Ou konprann TT cheri? Ok, fò w fè ekilib la. Lè w pale de mwen, avan w pale de mwen pou di sa, m respekte sa, m se atis ou, ou apresye m menm jan mwen menm tou. M renmen tenb vokal ou, m renmen atikilasyon ou, m renmen jan w ye, men sepandan pou jounalis la, zewo. Mwen menm, m akimante, m di zewo pa m nan. M ta renmen ou menm pou vini demen si Dye ve, pou montre zewo pa m nan. Pou konnen, pou di m konsa ke, èske lè w nèg palmantè, lè w pwopoze lwa, ou fè zewo? Lè w fè zewo nan palman, se lè w pa pwopoze lwa. Lè w fè zewo nan palmantè, lè w se palmantè oubyen lè w nan se lè w pa gen kapasite, ou pa gen lidèchip pou prezidan komisyon. M toujou prezidan komisyon, m vis kestè de fwa, TT. M premye sekretè. Sa ap rete, sa ap ekri, cheri. Ou konprann? Sa pa gen zewo la. Sa gen pwen ladan l. Ou konprann? Zewo a, se ou ki fè l. Paske ou pa fè ekilib avèk mikwo a defwa. Ou ba nou anpil manti tou. Ou te konn bay snapè pou nou. Ou konprann? Menm mwen menm ou te fè m kwè nan snaypè a. Nan renmen vwa w. Nan renmen vwa w m al kwè nan snaypè a. Lè m gade m wè zewo. Ou konprann? Bon, bay seksi a m pa fin twò byen konprann li. Mwen m pa nèg k ap voye moute sou nèg. Dayè m p ap voye moute sou ou, mwen monte. Dayè ou se yon nèg, ou pa yon nèg ki mechan menm. Ou pa pran son, ou pa pran son pou gade travay mwen ke m fè. E se la ou fè fot la, e se la m pa respekte w kòm jounalis la. Paske ou te dwe mande kòlèg Senatus, kòm ou travay nan radyo a, ki tip de senatè misye te ye? Èske misye se yon senatè? Èske misye, kòman se sa ye menm? Ok, se ok TT, m te vle di w sa, m ale fanmi yo. So, one love. So, one love, one love fanmi yo. M p ap ret anpil. Kanaval la sòti, n ap byen enjoy li, ou konprann sa m vle di w lan. Men, brother mwen, depi yon nèg ou di mwen bagay m ka di w li tou, ou konprann. TT, ou se yon jounalis pete, zewo. Aya. M ale fanmi yo.